Sogener est un opérateur, ce n'est pas le propriétaire. Sogener n'est pas le propriétaire de la centrale de Varreux. Cette centrale appartient à l'État haïtien. C'était une centrale construite en 1979 par l'État. Desizyon an pran, kontra yo koupe. Sa m vle pou tout moun k ap gade m la klè. Pa gen kontra ankò ant Leta ayisyen e moun k ap pwodui elektrisite nan peyi a. M vle wè sa, mwen vle l klè nan tèt chak Ayisyen. Pa gen kontra ankò, pa gen afè peye moun 12 milyon dola pa mwa ankò. Sa fini. Li fini. M vle l klè nan tèt tout moun. Nan tèt e moun ki genyen kontra sa yo, e pèp la k ap tande m la paske se li m ap defann, kontra sa yo, yo fini. Mentnan, lè yo fini, fò tout moun vin sou yon tab pou konnen kòman pwosesis rezilyasyon an pral fèt. Sa vle di, se pa Sogener, ou pale de ka Sogener la, Sogener se yon ka espesyal. L'usine de Sogener, c'est l'usine de Varreux. Cette usine appartient à l'État haïtien.